ke sifilis. Se pou nou di w li pou w ka ret nan wòl ou, ou vin sove nanm ou, ou pa vin antre anba vant gran nèg. Afè, e nenpòt jan bagay la fèt, li p ap janm bon pou pèp, paske pèp la kondane pou toujou pot vini. Menm si w al jwenn Jan, w al jwenn Jak, w ap toujou pot vini. Yo pa janm separe melon pou ba pèp la menm grenn nan. Ou pa nan anyen, se pèp li. Se sèl Bondye ki pran pa pèp. Lè pèp la t ap vòltije al jwenn kanmarad la lòt bò, li te konprann yo t ap separe anyen pou li. Li konprann li ap sot, ou pa t ap sot anyen. Lè ou menm ki nan divizyon k ap vòltije tankou bann kabrit la, premye kalòt la se ou k ap pran l. Si w konn bout kote w ye a, m konnen w ap tande m o bout dèzonn, si w konn bout kote w ye a, tounen nan legliz ou, tounen lakay ou, lage kavalye a pou kont li pou l regle afè l a pitit li a madanm li. Tounen kote yo te batize w la. Tounen kote w te pran klas. Ou wè lòm tèlman ap wè se l ap brase levanjil la pou l delye levanjil la. Li retire tout bagay fondamantal nan levanjil la pou l met fatra. Li di w ou pa bezwen klas batèm, annik depi yo te fin, depi w te fin konvèti a, pou yo plonje w ba. Kote w konn wè bagay konsa fèt? Menm o pwen de vi pwofesyonèl, m pa nan levanjil non, m nan o pwen de vi pwofesyonèl, pou w ba yon nèg yon bagay fò w ba l esplikasyon sou li. Yon radyo w achte, fò w mete yon papye anndan radyo a pou w di w kòman pou w manyen l. Alò pou nèg la di w depi yo te fin pran, alò pou yo tou ba, ou pa remake se ògàn di dyab. Ou pa wè sa? E dayè menm tèks la di, sa yo ki batize a, fè, ale fè de tout nasyon lè disip. Disip vle di elèv, moun k ap pran ansèyman. Lè yo fin disip, elèv, epi lè batizan. Mesye, kot bagay pou nou vire la a, mesye? Kot bagay pou nou vire sans li la a? Yon polisye t nan lari, polisye sa a, avan yo met revòlvè a nan senti l, li konn revòlvè a klè wi, yo konn bande je l pou l demonte revòlvè a wi. Yo ta pral mete yon revòlvè nan senti yon nèg, yon anjen lou konsa, yon anjen mètriyè konsa, yo ta ba nèg la pote l san l pa konnen l, li pa gen esplikasyon sou li. An nou, si nou vle fè levanjil la, nou fè l. Si nou vle mache legliz tankou bann kabrit, nenpòt sa yo di nou, nou dakò, nou mèt dakò l. Nou pa gon limyè, nou pa gon fòmasyon pou n di, ni nou pa gon nèg di nou pa pou bwè l. Se pa tout dòz yo ba nou pou l bwè l. Pou yon kanmarad kanpe pou l di w konsa o l pap mouri. Sa se yon enpètinans wi. Ki yo pap mouri a? Ou pa ka sèvi Bondye, ou sou kont Bondye. C'est Dieu qui décide, ou menm ou kanpe avèk otorite. Pou n pa wè sa se vwa dyab pou nan di l pap mouri.